Bonswa tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Jodi an m vin eksplike pwojè nou an. E mwen gen yon GoFundMe ki sou akawont TikTok mwen. Depi ou parèt nan pwofil la, w ap wè lyen an, w ap ka monte sou li. Pwojè m nan se ede timoun ki Ayiti yo, paske mwen menm m ap viv Ayiti, mwen wè kòman timoun yo soufri. Ede yo avèk pou m ba yo manje, ede ladan yo avèk lekòl, epi ede jèn yo, paske anpil bagay k ap rive Ayiti, se yon pakèt jèn. Donk si nou pran jèn sa yo, nou ede yo pou yo aprann kèk bagay pwofesyonèl e moutre yo kijan yo ka fè lajan avèk bagay sa, y ap vin depann finansyèman. Donk se pou sa, ou ka monte nan GoFundMe an, li sou lyen, li sou TikTok mwen. Monte nan lyen an, ou ka bay 10, ou ka bay 5, ou ka bay 20, ou bay sa ke ou gen pou n ede timoun yo. Mèsi anpil pou sipò nou, konnen ke mwen renmen nou anpil. Grenadye alaso.